Bonjou mezanmi, bonjou, bonjou, bonjou. Mezanmi, e pou nou wè lè moun Ayiti yo, politisyen Ayiti yo, ap fè yon bagay, yo fè 50 an sou yon pouvwa, yo pa fè anyen paske yo pa vle. Gade, sa se Andrés de Boca Chica, sa se antre Boca Chica. Zòn sa rele Los Botao. Sa se yon kandida. Sa se yon moun ki kandida k ap fè travay sa la. Ok, si nou ta wè ki kantite travay moun sa ap fè. E poutan se kandida l kandida. Poukisa silvouplè l kandida pou senatè wi. Pou senatè moun sa kandida. Nou wè ki kantite travay l ap fè gade. Sa, wout sa li menm, li fèt nan 2 jou. Nan 2 jou wout sa fèt. Li pa pran ni 3 jou ni 4 jou. Nan 2 jou wout sa fèt. Wout sa n ap gade la. So, pou byen di nou, nèg an Ayiti a, menm lè ke yo sou pouvwa, se zen sèlman yo ap bouyi. Yo sèlman ap bouyi zen, yo pa vle fè anyen ankò. E poutan, yo di w se chèf yo ye, yo se sesi, yo se sela. Fè diskisyon nan palman an sèlman. Yo sèlman la pou yo fè diskisyon nan palman an. Yo pa fè yon lòt bagay ankò. Gade byen mezanmi, gade byen pou nou wè sa k fèt pandan 2 jou la. Mwen kite yon ri, m pral pran nan yon lòt ri la kounya pou nou wè kantite travay moun yo fè. Sa vrèman fè m mal a chak fwa m gade pou m wè moun yo se sèlman diskisyon y ap fè. E nan peyi serye avan yon nèg kandida, avan yon nèg prezidan, avan ke l senatè, avan ke l depite, ou wè li fè yon kantite travay nan zòn lakay li, ou wè tout sa l fè. Men non, Ayiti li diferan. Kant nèg la te li menm, li te kandida, li te vin senatè, li te vin depite, li vin majistra. Kòm li pa t janm te fè avan, menm lè ke l rive nan pouvwa a jan pou l fè l la, li pa fè anyen. Li pa fè anyen. Li sèlman rete e se souse l ap souse, l ap souse. Li pa fè anyen pou ou ankò. Mezanmi bagay yo, se tèt chaje. Se tèt chaje bagay yo ye. Lòt bagay ankò ke m ap swiv an Ayiti, yo di senatè pa la pou l fè lòt bagay ke ale nan palman, ou tande yo di w je fere. Se yon nèg yo manfouben, men nèg Ayiti sa yo manfouben anpil men, anpil. Ebyen moun sa yo isit la, senatè sa yo isit la, depite sa yo isit la yo menm, yo pa nan bagay ji fere a tou, yo pa ladann? Hein? Èske e ladan yo pa ladan ki koz? Gade lòt ri an, gade, sa se yon lòt ri, alò nou ka wè ke sa se yon lòt ri. Mezanmi bagay la rèd an Ayiti, peyi nou sa li malad anpil, peyi a malad anpil, paske chak nèg yo pa janm vle fè anyen nan peyi a, yo sèlman pran kòb pèp la pou yo ale nan lòt peyi al depanse. Èske nou wè l nòmal? Èske nou wè ke li nòmal? Sa poko gen 3 jou yo atake wout la, men eta, tout zòn nan nèt se konsa l ye. Tout zòn nan nèt, se pa yon sèl ti kote. Ou konprann? Se pa yon sèl ti kote. Ban m fè yon ti mache toujou pou m ka montre nou fason nèg yo, yo ap travay. Mwen pa bliye m di nou sa ankò, se pa Ayiti. Sa se Boca Chica, an Repiblik Dominikèn. Yon zòn ki te tèlman sal, e menm moto l pa t ka mache la pandan 3 jou, men sa nèg yo fè. E moun sa k fè sa, se pa yon moun ki nan pouvwa deja, se yon moun ki kandida pou l vin senatè. Ok. Se yon moun ki kandida ki vini pou l senatè nan zòn nan ki fè li vin fè tout bagay sa yo. Ok, pandan 3 jou. E si m ta pran pou m ap montre nou, pou m ap di bòt, Men sa k pase, men sa k pase, bon. M pa kwè gen nèg Ayiti k t ap senatè ankò. Yo mete tout bagay nèt sou do prezidan, yo mete tout bagay. E prezidan pou fè tout, se prezidan sesi, prezidan sela, prezidan lòbèy, kèt menn. Epa, sa vrèman fè m mal, sa vrèman fè m mal mezanmi pèp ayisyen. Si nou pa ouvè je nou, si nou pa kale je nou, se nou k ap wè l. Ok? Se nou k ap wè l. Paske Ayiti nèg yo pa vle fè anyen, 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 anyen. Nèg yo se vòlè yo vin vòlè, se vòlè yo vle vòlè, se sa sèlman yo vle fè. Men se pa anyen k serye nèg yo vin fè sou pouvwa a. An bon reyalite m di nou avan ke yon nèg, avan ke yon nèg ou ta senatè, depite, ou ta sipoze kòmanse travay pou fè pèp la wè. Bon, lè ou pa fè anyen, lè ou pa fè anyen pou pwouve pèp la, men sa w ka fè. E lè moun sa vin rive nan plas pou l rive a, kisa l ap fè? L p ap fè anyen, li p ap itil nou anyen. Se nou menm k ap toujou nan rete nan sal la, nan salte a, e nou a devè. Konprann? Nou ka remake, se pa kanpe m kanpe yon sèl kote, e mache m ap mache, jis pou m ka montre nou zòn nan, pou m ka montre nou kòman bagay yo ye, pou m ka montre nou travay, kòman moun travay, pou m ka montre nou kòman moun travay pandan 3 jou, pandan 3 jou, ki pa menm nan pouvwa, nou kite yon Youri Latortue k ap fè nou fè tenten, yon Nenel Cassy, yon kòman, bòt, yon pakèt nèg, André Michel, ou tande doktè Kessy Djoke, doktè Kessy, waw! Mezanmi li lè pou nou sispann pran nan blof sa yo. Nou pa bezwen moun ki pou ap vin fè nou bèl pwomès, y ap fè sesi, y ap fè sela, aprè sa pou yo pa fè anyen. Nou pa bezwen moun sa yo ankò. Nou pa bezwen moun sa yo ankò. An nou kale zye nou, an nou ouvè zye nou. Wè, pou nou moutre pèp la bon bagay. So, nou menm k ap viv nan peyi etranje, whatever kote ou ye, nan peyi, nan whatever peyi ke ou ta ye an, fò m di nou ke an nou wè, an nou wè si nou te ka kale zye pèp la an Ayiti. Paske yo pran nou menm, yo pran nou pou baba. So, chak jou n ap voye kòb an Ayiti pou fanmi nou, y ap pran nenpòt 3 dola sou nou. Y ap pran nenpòt 3 dola sou nou. Men 3 dola nou an yo pran, kisa yo fè avè l? Hein? Kisa yo fè avè l? E rezo sa a? Ki rezo l ye? Hum? Ki rezo l ye? Moun nou ap pran nou pou yon pakèt tenten nou menm k ap viv andeyò peyi a. Nou menm ki dyaspora peyi a, yo pran nou pou yon pakèt tenten, pou yon pakèt baba yo pran nou. E l pa ta sipoze konsa. Li pa ta sipoze konsa. Fòk moun k ap viv nan peyi etranje yo, fòk yo ka al kandida Ayiti tou. Fòk yo ka al kandida Ayiti tou. Gen moun ki gen lajan, k ap fè yon pakèt bèl bagay nan peyi etranje. Poukisa yo pa ka kandida Ayiti? Poukisa yo pa vle yo desann ann Ayiti pou yo al envesti lajan yo pou al bay malere, malerèz travay ann Ayiti? Hein? Poukisa yo pa fè l? Poukisa yo pa vle yo fè l? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ou wè zòn sa? Zòn sa rele Los Botado. Ok? Yo rele l Lobotao. Lobotao. But, se yon zòn, pou m byen di w, moun yo se mizè yo te konn ap pase ladan l. Pakèt mizè y ap pase ladan l. Machin pa vle, prèske pa vle pase la. Ou konprann? Machin prèske pa vle pase nan zòn nan. Epi, men li, men sa kandida a fè nan zòn nan. Men sa kandida a vini l fè nan zòn nan. Mezanmi, an nou pran konsyans, tande. An nou pran konsyans paske bagay la twò di pou nou, pou nou nan eta sa. Nou fè twòp efò. Nou menm nwa nou fè twòp efò. Pèp la fè twòp efò pou n ap pran blòf nan men moun toujou. Chak fwa moun ki ka kale zye pèp la, ki ka fè pèp la wè klè, yo toujou fè yon jan pou yo elimine nou. Yo toujou fè yon jan pou yo mete yon bagay sou do nou, pou yo fè nou kouri kite peyi a, oubyen pou yo tiye nou. Mezanmi, bagay sa pa ta sipoze ap kontinye toujou nan peyi a. Li pa ta sipoze ap fèt toujou nan peyi a. Paske m twouve bagay sa twò di, bagay sa twò rèd. Non, li pa ta sipoze konsa. Ok? Bagay sa pa ta sipoze konsa. But kòm jodi a li menm se eleksyon. An Repiblik Dominikèn se eleksyon. Se sa k fè m ap fè ti mache konsa. Nou ka remake zòn nan, li yon ti jan frèt paske jodi a se eleksyon, tout moun avè bagay yo nan kou yo. E yo pral vote malgre kowonaviris lan. But, sèl sa m ap di, whatever kote nou ap viv nan mond la, Ayisyen yo, pran prekosyon paske bagay la pa fasil menm. Bagay la pa fasil. Kowonaviris la se pa yon jwèt, se bagay serye l ye. Mezanmi, an nou pran konsyans avèk pwòp tèt nou. An nou pran konsyans ankò, an nou pran konsyans ankò. Paske maladi a pa yon jwèt. Maladi a pa yon jwèt. Ebyen ok, mèsi tout moun. So, nou wè sa k ap fèt la. Nou wè kòman peyi travay. E se jan m di nou an, an nou pran konsyans tout moun. Tout moun an nou pran konsyans, an nou met tèt nou ansanm pou nou wè si n a avanse avèk peyi nou. Ok, pou nou wè si nou ka avanse avèk peyi nou, paske bagay la pa fasil. Bagay la pa fasil an Ayiti, mezanmi. Nou menm ki ka ouvè je pèp la, an nou ouvè je pèp la, ok? Mèsi tout moun. Bye.